Sa k pase tout moun, non m se Dorem. Jan w wè l la man, e wi, m vrèman alèz baz. Sou kabann mwen byen. Antouka man, byenvni. Poze w chita la, nou pral pale de fanm brother, ok? Jodi an, m pral ba w 4 erè pou pa fè avèk fanm. 4 erè yon nèg ki gen valè pa ta sipoze fè avèk fanm. Premye erè pou pa fè man, pa bay fanm kòb. Tèlè pa ta mère, ni ta fiancée, ni ta femme, poukisa ou oblije ap ba l kòb? Si se mennaj ou, m ap fè w konnen, ou pa gen obligasyon pou ba l kòb. Ou pa bezwen ap strese paske li mande w, ou pa ka ba li. Non, ou pa gen dwa sa, pa t gen sa nan kontra, ok? Si l pa madanm ou, si l pa manman w, poukisa? Ok? Poukisa w ap fè bagay mawozo sa? Sa fini. Sispann bay kòb konsa. Moun pa achte lanmou. Sonje sa, gen anpil fanm deyò a ki p ap pran kòb nan men w, k ap renmen w pou sa w ye a. Ou pa bezwen bay kòb. Nimewo 2, sispann mete fanm sou yon pyedestal. Pa bliye, se ou menm ki pri a. Se ou menm ki wa. Sispann met fanm nan sou yon pyedestal, ok? Yon moun ou ekri l ki pa okipe w, pa ret sou li tou. Sispann, sispann, sispann. Sispann di fanm nan bèl lè w kwaze avè l. Sispann met fanm nan wo, man. Whatever fanm li ye a, menm si se te Beyoncé, toujou mete nan tèt ou li egal avè w. Otomatikman, fanm nan wè li anlè w, l ap gade w anba, li p ap gen respè pou ou. Kidonk, pa bliye, se ou menm ki pri a. Fanm nan pa pri an. Se ou menm ki wa, se ou ki pri an. Met sa nan tèt ou. Ou se pri an. Ou se sa tout fanm bezwen. Se ou menm ki mèt brother. Toujou met nan tèt ou ke se ou menm ki pri an. Se ou pri an vre. Se ou gason menm. Kidonk, pa janm panse yon fanm pi bon ke ou, ok? Nimewo 3, pa bay fanm tout enfòmasyon sou ou. Ou sipoze yon mistè. Fanm nan sipoze ap fè may li travay pou l konn tout bagay apwopo de ou, pou l ka kiryez. E lè konsa menn, lè fanm nan pa ka konprann ou latèt o pye, devine sa k ap pase. L ap chèche konprann. E l ap chèche konprann li poko ka jwenn, frè m, se pi bon fason pou l ka toujou ret atire avè w. Sonje, pa bay fanm tout enfòmasyon sou ou. Fanm nan pa bezwen konnen kòman w fè rive nan yon etap. Ok? Whatever sa w fè nan vi an ki vrèman pozitif, pa plede pale l avè l, pa plede fè djòlè, kite l jwenn enfòmasyon pou kò l. Kite l di konsa, kèt, m ap pale avè l chak jou, li pa menm di m men ki bon bagay l ap fè. Gade entèl, l ap fè bon bagay, li pa fè djòlè menn. On mistè menn, kite fanm nan chache, etc. Katriyèm bagay, pa fokis sou relasyon, ok? Pa fokis sou relasyon. Depi w nan 20 tan w menn, pa bliye se misyon ki enpòtan. Sa w gen pou fè ak vi w, objektif ou, lekòl ou menn, biznis ou, pa bliye menn. Pa fokis sou relasyon. Ok? Sispann lè w ap tèks yon fanm pou kouri ap mande l renmen. Tou dayè ou gentan gache mistè la. Sa m te di w nan pwen 3, ok? Sispann fè tout bagay sa. Sispann fokis pou w ap di konsa, se yon fanm m bezwen genyen pou m kontan. Fanm pa fè w kontan menn. Sa k ap fè yon gason kontan, se misyon l, se sa l ap akonpli nan vi an menn. Èske w konprann? Ban m di w, si yon fanm renmen w, li vle antre nan yon relasyon avè w, w ap konn sa. W ap konn sa kareman. Jan w mature a menn, jan w ka di ou renmen entèl la, jan w ka DM entèl la, entèl ka DM ou tou. Ou panse fanm yo pa ka DM gason? Baz. Ou panse fanm yo pa ka koze? Fè yo koze avè w. Mete mistè menn. Kidonk, jan w wè m di w lan, si l vle antre nan yon relasyon avè w, l ap fè w konn sa. Pa rapò ak sa l ap fè, pa rapò a sa l ap di, e lè sa li bon alèt, epi tou si w vle, ou ka angaje w nan yon relasyon avè l. Ou ka bay tan w, ou ka bay enèji w, etc. But, pa fokis sou relasyon, ok? Fokis sou misyon w antanke gason, se sa k pi enpòtan pou ou. M ale bro. N ap pale byento.